gentan midi. Ouy. Oh Seigneur Jésus, mèsi wi. Mèsi pou tout sa w fè nan lavi m, tout sa w ap kontinye fè. Sa k ale yo se pa pi bon m pi bon pase yo non Jezi. Gen moun ki sou kabann lopital k ap soufri nan moman an. M ap mande w pou touche yo kounye a Jezi. Pa kite anyen mal rive yo. Ou di frape, ya va louvè pou yo. Paske gen de moun nan moman k ap frape pòt ou ki poko ka janm jwenn solisyon sa yo bezwen an. M ap mande w pou touche yo nan moman an. Pa kite an. Jésus! Jesus is Lord! Jezi m ap vini. Jésus! Oh manman, sa te la. Gade li kanpe la gade m. M pa konnen si w vini non. Jesus is Lord! Jésus! M te la, m te la, m te la. Sa vle, bon talè tifi, kiyès ou konn tande k ap koute vye rabòday sa yo, vye grimas mizik sa yo nan kay la? Manman w? Ou ta pran chimen legliz menm jan a manman w. Tout kòb m depanse, m depanse tout avwa m nan pitit la. Men gade, gade, gade yon pye chwal nan tèt li. A sa k nan tèt ou la? A sa ye? Ou wè m ap di w yon bagay. Bon dayè timoun 95 ou ye, m pa t sipoze kenbe w nan kay la. Ou wè depi w ap anmède bouda m, m ap fout ou deyò nan kay la. Jésus! Se pa bagay n al priye. Pas papa w move plan. Talè manman, ou serye nan sa w di a? Ah, m ap kite kay ou a pou ou. Jan m te bezwen kite kay ou a. Alo papi, vin chache m non, manman mete m deyò. M ap tann ou cheri. Jésus! Rete! Chai! Ay fout. Jesus is Lord!